Èske pèp ayisyen bon? Èske Prezidan Clinton bon avèk nou? Èske nou menm tou nou bon avèk li? Kon di pwovèb la, se de bon. Nan lespri tèt ansanm sa a, nou tout ki kontan wè Prezidan Clinton, èske nou ta renmen tande l? Tout bon vre? Tande ak wè se tande ak wè. Èske nou ta renmen tande Prezidan Clinton? Men dabò, èske nou wè l? Kote Prezidan Clinton? Bò isit? Kote l ye? Lonje dwèt, lonje men, montre m kote l ye. Si nou wè l tout bon, bat yon gwo bravo pou li pou m tande. Yon gwo, gwo, gwo tonton bravo. Prezidan Clinton, nan non tout Ayisyen k ap viv nan mòn yo, Ayisyen k ap viv nan dizyèm depatman an e Ayisyen ki isit la avè w, paske nou kontan wè w, nou kontan tande w lavalaseman, paske yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm, ansanm, nou se Lavalas.